Si w gade, gen de foto m ka montre w m ak kòd mwen nan men m, pote kòd pou mare gran manje a, m ak kòd mwen nan men m. M ak kòd mwen. Wi, m ladan l. On moun k ap dirije, li dwe bay kont. Li dwe di men kòman l te dirije. E se sa, m te ladan l. Men, gen de moun ki te enplike nan mouvman, m te toujou di ti mesye yo, e lè sa m te ansanm ak Guston Jean Louis nan yon emisyon de radyo, Guston te kont mwen, Nenel Cassy pa ka vin fè manifestasyon bò kote m pou kòb Petro Caribe. Rezon an, Nenel Cassy fè 8 an prezidan komisyon finans. Ò, kiyès ki pou mande moun k ap dirije yo kont? Se Nenel Cassy kòm senatè. Li pa ka vin ap fè manifestasyon bò kote m. Guston te gen pwoblèm avè m paske Nenel Cassy se Lavalas, li menm li se Lavalas. Mwen menm lè m ap pale, m pa pale zafè de politik, m pa pale zafè de pati politik, mwen m pale mwen menm kòm sitwayen. Mwen, mwen wè m sitwayen, mwen vle defann sa m dwe defann. Se vre w gen dwa nan menm pati politik avè m, si w pa fè afè w pwòp, m ap pale l kòrèkteman. Nenel Cassy pa t ap ka ap mande moun, ou prezidan komisyon finans, ò avan w vote yon bidjè, moun ki pote bidjè a vini an, fò w mande l ki sa l te fè a sa l genyen dabò. Ou pa mande l, epi kounye a, lòske Petro Caribe nan lè moun nan lari ap mande kòb Petro Caribe, ou ladan l tou. M p ap pran l, mwen m te di nèg yo sa m p ap pran l. Èske w panse mouvman pwotestasyon pou kòb sa, èske w panse se li ki met peyi a nan eta ke l ye a? E pa li menm. E pa li menm. Peyi a kòmanse pran souflèt nan desann nan pwofondè kote li a depi an 2008. 2008, 2008 li kòmanse, epi 2010 pral lage l nan sa kote li a. E peyi a tonbe kote li a, se apati de viza madan Preval ki ka koupe, viza pitit li ka koupe, pou viza pitit Preval, pou viza madan Preval ki ka koupe Lèzetazini, peyi a tonbe kote li a. Apati de 2010, e se 2010 sa ki vin ponn Martelly ba nou, e se jan nou t ap fè politik la, ki vin ponn Martelly, epi nan movèz jesyon, peyi a vin jan li ye a.